Hello guys, nan jodi a mwen frape pòt kay ou. Ou menm k ap dòmi, reveye w. Ou menm ki gen yon telefòn nan men w ap dòmi, reveye w. Mwen vin di w reveye w avèk telefòn ki nan men w nan. Sispann dòmi. Ou menm ki gen yon rèv ou bezwen reyalize, sispann dòmi. Ou gen yon telefòn ki nan men w. E tandiske telefòn nan ka fè w reyalize rèv ou yo. Telefòn nan gen anpil siksè li ka fè w fè. Epi tou w ap dòmi avèk telefòn sa k nan men w nan. Men jodi an si w pa t konn sa, mwen vin di w sa. Èske w pa konnen avèk telefòn ki nan men w nan ka kreye pwòp biznis pa w? Èske w pa konnen telefòn ki nan men w nan imilyasyon ap pran w ou ka pa pran demen si Dye vle? Ebyen si w pa t konn sa jodi an m di w sa. Gen yon konpayi ki rele TLC. Konpayi sa fè w kreye pwòp biznis pa w. Konpayi sa gen anpil opòtinite l ap ba w. Ou menm ki ta renmen fè siksè, ou menm ki ta renmen reyalize rèv ou yo, enbyen jodi an, mwen vin di w sa. Avèk TLC, w ap reyalize rèv ou yo. Avèk TLC, w ap gen pwòp biznis pa w. Ou menm k ap dòmi, reveye w. Sispann dòmi. Mwen vin pataje mesaj la ansanm avèk ou. Pa pran sa alejè. Pa pran l alejè. Pran l avèk kè, pran l avèk men. Ranbrase sa m vin di w jodi an. E demen si Dye vle, w ap konprann sa m t ap di w la. Sispann dòmi avèk telefòn ki nan men w nan. Ou sou tout rezo sosyo. W ap met nèt chak jou. Avèk nèt sa ou mete a, ou ka tire kòb nèt ou a. Ou ka gen pwòp biznis pa w. Ou ka vin yon direktris. Ou ka vin yon direktè avèk pwòp telefòn ki nan men w nan. Ou ka vin yon coach avèk telefòn ki nan men w nan. Ebyen m vin di w sa jodi an. Reveye w, sispann dòmi. Ou menm ki gwo tou ta bezwen kase, avèk TLC, w ap kase. Avèk TLC, w ap pèdi pwa. Ou menm ki ta renmen pran pwa tou, ou menm ki gen bouton nan figi w. Avèk TLC, w ap anfòm. Tout tach ki ta nan figi w, wè jan figi m swa. Tout tach ki nan figi w, TLC ap retire yo. Ou menm ki gen timoun, ki pa ka manje, TLC gen vitamin pou sa tou. Ebyen, si ou ta bezwen plis enfòmasyon nan men mwen, kontakte m nan nimewo sa. Plis 56 93 72 27 58 5. Ou menm ki Ayiti, ou menm ki Kanada, ou menm ki Lafrans, ou menm ki Etazini, ou menm ki Sendomeng, ou menm ki Brezil, ou menm ki Ajantin, kèlkeswa peyi ou ye a, TLC gen opòtinite li ka ba ou. TLC gen opòtinite l ap ba w jodi an. Si w bezwen plis enfòmasyon, pa bliye kontakte m nan nimewo sa a. N ap wè nan yon lòt videyo. Bye, à la prochaine!